Nan videyo jodi an, nou pral pale de yon aktris ki trè trè popilè nan moman an, yon aktris k ap fè anpil pale de li. Ebyen aktris sa, li pa lòt ke Fednaelle François. Nan videyo sa, ou pral konnen kòman karyè l te kòmanse nan sinema, ki koz li rive la jodi an, ki mizè l pase, kòman l te kòmanse. Ebyen tout sa yo, se yo nou pral eksplike w nan videyo sa jodi an. Men jis avan ke nou kontinye, n ap pran le swen pou n salye chak grenn fanatik ki toujou ap sipòte nou nan show sa. E m ap salye osi 2 pami anbasadè nou yo, ki se Winchel Pierre epi Rocheley Brutus. Nan videyo sa jodi an, jan m di nou an, nou pral pale de Fednaelle François. Ou menm ki se fanatik Fednaelle François, kite yon like anba videyo sa, abòne ak chanèl lan epi pataje l pou ka pèmèt plis moun gade videyo sa. Tout sa ou pral konnen de Fednaelle François, se aprè poz sa. Men m pa gen anyen ki grav pase sa avèk Aliza pou l peye w pou tiye m. E kisa w konte fè nan ka sa? Bon, sa se ou k konnen cheri, kòm mwen gen randevou avè l, sa w panse? Bon, sa se ou. Sèvis. Bon, e ki sèvis ou vle pou m pa ta ka rann ou l? E madanm. Gen randevou avè l lan, èske w ka pran randevou avè m? M vle tiye Aliza ak pwòp men m. Mesdames et messieurs, nous sommes de retour après la pause. Jan n te anonse l nan intro an, jodi an nou pral pale w de yon aktris ayisyèn ke anpil moun ap swiv, anpil moun renmen sou rezo sosyo yo. Nou vle pale de Fednaelle François. Men avan menm ke n antre au fin fond de karyè atis lan, kite n salye kèlke enfatigab sponsò. San yo menm show sa pa t ap posib. M vle pale de yon konpayi brezilyèn, si w wè n fre konsa, bèl mayo n chèlbè sou nou konsa, ebyen se konpayi sa ki ebyen sipòte n. Nou vle pale de Alpha Malharia. Ou menm ki ta bezwen mayo, kèlkeswa djakèt, kepi, avèk byen sur non w enprime sou yo, ebyen kontakte Alpha Malharia. Nou genyen Reji Pwodiksyon. Reji Pwodiksyon, ou menm ki poko gad feyton sa a, Adopsyon, ebyen m envite w al swiv li sou chanèl sa a ki se Wilmix Prod. Nou genyen Positive Hey! Ou menm ki poko ebyen branche chanèl sa a, m envite w al fè sa kounya. Franchinwa. Tcheko pèp la de Zen Lakay k ap sipòte show sa d'une façon inconditionnelle. E ou menm ki dèyè kamera w, ki pral pataje, ki pral abòne, ou se sponsor nou tou. Nou renmen w anpil. Ebyen, medam, mesye, nou pral rantre dirèkteman nan sijè jodi an ki se, ebyen, Fednaelle François. Anpil moun ta renmen konnen ki bò atis la sòti, kiyès atis la ye, ebyen, m panse se le moman. Ebyen, Fednaelle François, se moun Lagonav, anpil nan nou pa t konn sa. Ebyen, ki rantre Pòtoprens e ki vin jisteman sipòte sinema ayisyen an avèk anpil, anpil siksè. Ebyen, 2010, nou pral jwenn Fednaelle François an filo, ebyen, ki pral fè, m kab di, premyè aparisyon l nan sinema timidman. E lè sa l te genyen yon, m kab di, yon reyalizatè ki te pote non Gary Jean, ki te envite l vin pase premyè casting li, mezanmi. Ebyen, Fednaelle François pa t vrèman ko akòde tout enpòtans sa avèk sinema. Se vre ke se te, ebyen, top siksè premyè casting li, men m kab di ke li pa t vrèman ko akòde anpil enpòtans avèk sinema, piske se lekòl li ke l te wè. Men nou ka di 2010 se te premyè aparisyon Fednaelle François nan sinema. Mentnan, nou kab di de 2010 a 2015, nou pral jwenn Fednaelle François de retour, ebyen, nan sinema ayisyen an. Se la li pral pran son veritab deklik avèk patisipasyon li nan feyton sa ki rele, ebyen, La Dernière Tentative. Se la ke tout moun pral kòmanse konn Fednaelle François. La n ap pale de 2015. 2015, se la ke nou pral jwenn Fednaelle François, ebyen ki pral vrèman pran son veritab deklik nan sinema ayisyen an. De 2015 jiska 2021, Fednaelle François pa sèlman jwe feyton, li ekri feyton e li vin genyen pwòp, ebyen, pwodiksyon pa l. Mentnan, istwa pwodiksyon Fednaelle lan, se yon bagay ke tout moun ta sipoze konnen. Kòman Fednaelle François pral vin gen pwòp pwodiksyon pa l, piske avan, li t ap jwe pou moun, li t ap patisipe nan feyton moun. Mentnan, se an twazyèm ane fakilte, Fednaelle François vin ansent. Epi, hey, ti kòb y ap ba li lè l ap patisipe nan lòt pwodiksyon moun, vin pa twò enteresan paske l te gen, ebyen, bezwen pèsonèl. Ebyen, li pa t deside abandone karyè li non, li fòme pwòp pwodiksyon pa l. E de fòmasyon pwodiksyon pa li, jounen jodi a nou pral wè siksè ke l fè, ebyen, avèk yon pakèt feyton li menm pèsonèlman li ekri e mete sou mache an. Donk, medam mesye, se an kèlke minit istwa aktris sa ke jounen jodi an la w ap swiv sou ekran televizyon w, ke w ap renmen, ke w ap choute, ke w adore, ebyen, pa gen moun ki fè siksè nan vi an, medam mesye, ki pa pase yon moman difisil, ki pa t pase de moman eksperyans. M kab di ke nan videyo jodi an, si n ap rale yon leson pou jèn ki swadizan vle lanse nan sinema, ki ka pa nan sinema tou men ki nan lòt domèn, m ap fè w konnen ke se pasyans e pèseverans. Si Fednaelle François pa t pèsevere, si l pa yon moun ki te pasyante, si l pa t gen pasyon tou pou sa l t ap fè an, jounen jodi an, nou pa t ap gen siksè Fednaelle François gen la. Fednaelle François te ka abandone depi 2010. E ankò, twazyèm ane fakilte li tonbe ansent, li te ka ankò abandone. Men l pa t deside fè sa paske l te gen pasyon. Li te renmen sa l ap fè an. E jounen jodi an la, nou ka wè siksè sa ba li. E pa sèlman siksè pèsonèl, se yon siksè pou tout endistri sinema an Ayiti. Poukisa w fè tout bagay sa a? M te di w m p ap kite sa konsa. Jan peyi sa danjre kounye a w pral pran randevou avèk moun sou rezo sosyo, ou pa menm konnen menm. Ou pa menm ou pa fè wi wè, m p ap janm dakò avè w. E si yon malè te rive w? E si ou pa t konn, ou pa menm konn moun nan menm? Non, pa fè sa, m p ap dakò pou bagay konsa. Oh. M te di w m pa t ap bay vag. M pa t ap gen kè pou mwen aprè tout sa w fin pase pou konstwi maryaj ou konsa konsa pou m ap gade l k ap detyoliyore an. M pa t ap gen kè sa. Mwen pa fè sa, m pa dakò ankò. Pran randevou. M swete ke ou te enjoy ti video sa, si tout fwa ke ou se fanatik Fednaelle, petèt ou te ka pat konnen enfòmasyon sa yo de aktris lan, ebyen nan video sa ou aprann anpil bagay de aktris prefere w lan. Ou menm ki rive nan fen video sa, pou kapab moutre m ke ou rive gad video a jis nan fen an, kite nan kòmantè a Team Fedlion. Si ou pa fè sa, konnen ou pa rive gad video a nan fen an. Fè m wè nan kòmantè a Team Fedlion. Ou menm ki se fanatik Fednaelle, Kite nan kòmantè a Team Fedlion epi mete dife nan espas kòmantè a. Yon gran mèsi a ou menm ki rive gad videyo sa jis nan fen an e mèsi a ou menm tou ki deja abòne ak chanèl YouTube sa. Nou te vrèman kontan pote videyo sa pou ou jodi an. N ap kwaze ankò pou yon lòt videyo.